Tèlman ri bagay sa. Manzè wè, manzè ap gade m byen pwòp wi men. Li konnen m pa landjèz men. Li di Tony ça va? M di je vais bien. Nan backstage yè swa. Tèlman ri bagay sa. Manzè wè, manzè ap gade m byen pwòp wi men. Li konnen m pa landjèz men. Li di Tony ça va? M di je vais bien. Madan zanmi m ap pran nan raminaj yo nan backstage yè swa. Ala blan gen grenn nan mouda yo vre. Ala blan gen grenn nan mouda yo vre. Yeah. Ah, m pa nan bay, moun k ap mande m, m pa nan zen. Ban m swiv tande. Ay zen n ap pale la. M pale bagay zen nan tèt mwen la, m pa nan afè zen. Yeah. E jan m di nou an. Medjy li menm menm zen. Medjy sa oo. Ah, Greg Promo la m ale. Depi Greg Promo la m ale, Greg Promo papa zen. Papa zen an. Podyab ti kòkòt la l fèk vin bò isi a. Ah, zen pete. Train de départ. Yeah, so guys, evite jan de bagay sa. Kòmsi nou pa ka rezime tout bagay an zen men. Kòmsi tout moun yo se zen, se zen pou yo, tout bagay, se, se, se. Non, nou pa ka fè l konsa men. Podyab Gaby li menm, Gaby show. Tèt chaje. Wi! Bon sa w jwenn nan? Sa w jwenn nan bagay sa yo? Hey! E, wè. Ah, men Pep News la m ale. Pep News pa nèg ki nan zen non. Men Pep News la poste l. Pep News, respè. Bon bagay frè m. E Gaby menm menm menm. Zen petri. Anmwe! Gaby show, ou t ap fè show? E show te. Ou pap fè show nan show. Gwo koze papa. Tèt chaje. Ann avanse. Antouka. Yo rele sa mini krèy. Nan backstage. Hey! Guys. So, nou pa ka redwi tout bagay lavi moun nan zen men. Ou konn sa ki bèl lan? E m ap di yon moun sa. Ban m di nou sa nou menm ki toujou nan show sou entènèt la. Lè gen yon Lè gen yon zen whatever jan yo di l lan e ou k ladann pa fè tèt cho. Li pap dire. Pral gen yon lòt bagay ki pral antre l. M pral ba w poukisa. Gade bagay Jeff sesi sela. Festival la vini antre l. Te gen yon pakèt bann zen avan sa. Se news, mwen m pa rele yo zen mwen menm, m rele yo news. Se news ki rantre news. Ok? Sou sa vrèman enpòtan pou nou poze nou. Dimanch lè konsa, tout rezo ap cho, tout peyi ap cho paske mixtape Doub Parking nan ap soti. A midi, dimanch a midi, n ap fè yon konferans vandredi nan El Rancho, n ap envite tout medya yo. Epi n ap fè moun yo kòmanse tande. Ok? E ladann. E pou moun mwen k ap ekri non moun anba live la la, m pa pale de pèsonn moun. M jis kòmsi ap di sa m wè. House of Beer!